Hi guys, se Daphné. An nou fè yon ti pale. Mwen tande e mwen li ke pwogram Padenn nan, yo fè yon pòz sou li. Kisa sa vle di pou nou menm Ayisyen? Oubyen Ayisyèn? Oubyen kominote ayisyen an? Èske se sèl nou menm ki afekte pa desizyon sa a? Pou ki rezon yo oblije kanpe l oubyen mete yon pòz sou li? Èske se sèl Ayiti li afekte? Non, li kanpe pou tout lòt peyi yo, ok? Pou tout lòt peyi yo, li kanpe. So, pou Kiba, pou Venezuela, pou Nikaragwa, pwogram nan kanpe. Men, espesifikman Ayiti, li gon dosye sou li. Ki dosye sa? On dosye de pale de fwòd. Kisa sa vle di? Ki sa vle di? Fwòd. Moun k ap fè move aplikasyon. Gen moun k ap fè aplikasyon pou moun yo pa sipoze fè l. E fwòd sa yo, anpil nan yo, fwòd sa yo pase an Ayiti. Lè m ap li jounal lan, e si m byen konprann, there is a number, li gen yon nimewo de 30 000 moun, li gen yon nimewo de 30 000 moun Ayiti ki fè dezòd sa a, ok? So, li vin afekte moun isit lan. So, kisa sa vle di pou Ayisyen? Èske pwogram nan ap retounen? Pa gen moun ki konnen, paske nou konnen ke nou nan moman sa, se nan moman eleksyon. E nou konnen sa ki ka pase. So,